Salut et bienvenue sou chanèl Info Star la. Jodi a mwen vin pale w de atis sa ki rele Maître Gims ki chanje non l kounya an Gims ki genyen anpil bagay sekrè ki kache pou anpil moun ki fanatik li. Jodi a mwen vin pale w enpe de atis la e 10 bagay ou pat konnen ki ka parèt yon sekrè pou anpil moun. Mwen envite w abòne ak chanèl la si w fèk dekouvri l e aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn nouvo videyo ki gen pou poste sou chanèl la. Avan mwen antre nan videyo a banm pale w enpe de Maître Gims. Gandhi Djuna se vrè non Maître Gims, li se yon chantè, rapè e konpozitè kongolè ki fèt 6 me 1986. Maître Gims evolye nan diferan stil de mizik tankou rap, hip-hop e varyete. An 2002, Maître Gims t ap kòmanse avèk aktivite atistik li anba lebèl Watibe e li se manb gwoup Section d'Assaut ki te gen yon atis ki koni ki rele Black M. Nan mwa pase yo, Maître Gims te soti yon mizik ak tout videyo ki te rele Le Prix à Payer. Mizik sa te fè anpil bri sou rezo sosyo yo, anpil moun te fè referans pou yo di Maître Gims rive nan moman pou li mouri e li fè mizik la pou li te ka mande padon. Kounya akwoche w byen pou w kapab al dekouvri avè m 10 bagay ou pa t konnen de Maître Gims. Nimewo 1, Maître Gims te konnen yon anfans difisil. Akoz de move vi paran Maître Gims te konnen, yo te antre ilegal nan peyi Lafrans, sa te vin rann Maître Gims pase anfans li nan yon fanmi adoptif. Malgre tou sa yo, Maître Gims te toujou gen yon pasyon pou mizik, sa te vin rann li pi fò de jou an jou. Nimewo 2, Maître Gims pa gen nasyonalite fransè. Ou ka sezi tande sa, Maître Gims te arive mande nasyonalite fransè a, yo te refize l. Mwen panse se yon erè peyi Lafrans fè, yon atis ki koni konsa, pou yo refize ba l nasyonalite a. Men sa pa anpeche, se sèl Maître Gims ki te arive rasanble plis moun nan Stade de France pou yon konsè. Nimewo 3, Maître Gims etidye grafism e kominikasyon. Aprè mizik, se 2 etid sa yo Maître Gims fè kòm aktivite. An 2005, gwoup Section d'Assaut a t ap soti yon albòm ki te rele La Terre du Milieu. Se te Maître Gims ki te desine pochèt CD a. Nimewo 4, Relijyon Maître Gims se Islam. Malgre Maître Gims fèt nan yon fanmi kretyèn, men sa pa anpeche li fè chwa relijyon l. An 2004, Maître Gims te vini yon manm mizilman e li te tou chwazi Biley kòm prenon. Daprè sa li di, se youn nan pi bon relijyon ki te ka egziste nan mond lan. Nimewo 5, Maître Gims papa depi a 20 tan. Jan m te di w la, depi a 20 tan, Maître Gims pè de fanmi. Ou ka sezi tande sa, depi a 20 tan, Maître Gims gen pitit, aprè Maître Gims marye e li genyen 5 pitit. Nimewo 6, Maître Gims ekri mizik pou lòt atis. Maître Gims pa sèlman ekri pou li e pou lòt gwoup li chante yo, Maître Gims ekri 2 bèl mizik pou lòt atis. Youn se Koukou de Kolonèl Reyèl ki deja fè plis pase 7.4 milyon view sou YouTube e Au Top de T-Mès ki fè plis pase 7.6 milyon views sou YouTube. Nimewo 7, Maître Gims reve feat avèk des grands stars français. Se vre Maître Gims se yon gran, men gen de lòt atis ki trè apresye nan mache mizikal fransèz la, Maître Gims reve feat avèk yo, tankou Mylène Farmer, Johnny Hallyday e Jean Jacques Goldman. Nimewo 8, Maître Gims se yon fan de Game of Thrones. Se vre anpil moun nan mond lan apresye Maître Gims pou fason ke li chante, konsa tou Maître Gims se yon fan de fim sa ki rele Game of Thrones e li menm idantifye li avèk Jon Snow. Nimewo 9, Maître Gims genyen pwòp mak vètman pa l. Anplis de mizik, Maître Gims genyen mak rad pa l ki se Vordex e li nan yon tèt yon lebèl ki rele Mons Marine Corporation. Maître Gims asosye li avèk yon konpani dlo ki rele Bella Water ki gen objektif lite kont mank dlo potab an Afrik. Nimewo 10, Maître Gims pote linèt pou li te ka fè diferans ant vi prive e vi piblik. Sijè sa se yon bagay ki enterese anpil moun nan mond lan. Gen moun ki di se vann li vann vye li ak dyab, konsa tou gen moun ki di se yon bagay l ap kache. Pou Maître Gims, se diferan. Li reponn trè senp. Li eksplike, li di, lè li san linèt, yo rekonèt li mwens. Mwen espere ou te aprann anpil nan videyo jodi a. Yon gran mèsi ak ou menm ki te gade videyo a jiska lafen, pou te konnen 10 sekrè de Maître Gims. Pou mwen menm, se toujou yon plezi pou m te pote videyo sa pou ou. Bay videyo a yon like si w te renmen ide a. Bay avi pa w nan espas kòmantè a, di m kisa w panse de 10 sekrè sa yo. Babay, w ap tande m nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar.